Si on presse le bouton en même temps, ça n'aura aucun effet sur nous. Tchat tchat, poz. Nou pral bay lis mizik Wendyy, animatè yo te renmen nan De tout et de rien, ki se Carel Pèd avèk DJ Kenay nan albòm Wendyy ki te soti a. Bagay sa ke m pral pale la, toudabò m ap di nou bouton sa ke de ti komik yo te peze, se poz ke m poz tan an la pou n pale de Wendyy, paske nou pral sou yon lòt planèt guys. DJ Kenay, èske w te tande albòm Wendyy a? Lè m ap kondwi monte, paske w konnen la a nou a 2 zèdtan de la reyalite. Sa w panse? M panse Wendyy la albòm Wendyy. Bon, an fen kont, ou te fè yon kòmantè semèn pase. An fèt, m reyalize misye se yon powèt misye ye wi. Non, misye gon bèl plim. Non, mwen actually, misye se yon powèt paske jeu de mots sa yo just. Epi misye fè anpil filozofi nan mizik li. M renmen mizik misye fè pou Ayiti a. Kè m nan, pou sa m pral di a m eskize m devan èt siprèm nan. E sa m di w la, eh? Siprèm nan, m pa dwe di m regrèt men m ap regrèt si m pa di m regrèt ke Bondye. Men pou mwen, mizik ki gen pi bèl punchline yo rele go, grotesque. Mwen menm. Tèt chaje. Piti a tèlman kopye m li panse li mwen menm. Oh ou rayi m? Konn sa, yeah. Ti medya 1000 goud, talè m va fout kacha pou m fè w vin renmen m. Bon m rès. Tèt chaje. Ok a bon tou. Wi, se li menm. Ey, m pa k tande ni sa w panse, ni sa w kwè, ni sa w tande. Frijidè a plen, bil yo peye san m pa mande. Lajan ap. Se li menm misye fè pou, gon youn misye ap pale avèk on fi. Ou sa fè avèk on fi a se san kondisyon. Move, vwala. Wouch manman gad on danti. Gran espri. Tu sais que c'est un crime d'être aussi belle et aussi gentille. M pa vin koze. Move. Gon, Non, sa bon, gon ligne misye di. Sa bon de fi a, misye ap file fi a. Enhen, gon ligne misye di, m ap renmen avè w nan sèl kondisyon pou n pa gen kondisyon. Kòmsi, se, it's is. Yeah, misye jwe a mo yo trè byen. M panse ke s on bèl pwojè. Sa m renmen a sa misye fè, sa m ap di a, m poko verifye l non, paske m pa t prete atansyon a 2 pwojè anvan ke misye te soti yo. M panse ke misye byen balanse mizik yo nan albòm sa. Pa rapò a kòman l vle vann tèt li. Pa egzanp, ou ka reyalize ke tout mizik ki pa beef yo, gon tempo ki bokou pi slow, ki bay misye opòtinite pou non sèlman vann stil sa, fè kalanbou, fè de bon jeux de mots, fon poezi, Bèl bagay. filozofi, So, etc. èske E jan l balanse l la, li, pou mwen, li bon. Ok, so, ann poze. Èske w panse misye ka fè party music? I think Dekontwole se party music, non? Entwonab gentan sou diskèt. Ou son reken e yo se piskèt. Mis. Dekontwole sa 2013? Non. Dekontwole se la avan yè wi, man. Tout lè Taraz, tout lè Taraz. Ah, Taraz te toujou la, brother. Non, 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 lè misye ap jwe Taraz, lè Mèt Gims te vin jwe Ayiti. Dekontwole ta sipoze 2016. Non? Ann gade. Dekontwole. E kisa w jwe? 2016. Gade, ou konnen, ah, ou fana, se yon bon chinwa. Men, blag apa, sa pral gen 10 an. Wi, jisteman. Men, èske w ta menm konsidere Dekontwole yon party music? I think Ok, ann chwazi yon party music. Ban m yon mizik ke yon rapè ayisyen oubyen yon atis solo ayisyen fè, pou nou di, pa egzanp, Tranble Roody Roodboy. Tranble Roody Roodboy. Mwen wè ou fè m sal kò m. M ap gade w anba linèt ou konn se mal kò. That's a party record. Yeah, Klekou Kenny. Fake Friends Kenny. Èske misye, ou panse misye ka fè youn nan sa yo? Wendyy? I think so, yeah. Ou panse sa? Of course. Se beat la pou bay misye. E nou menm guys, kisa nou panse de kesyon sa? Èske nou panse Wendyy ka fè party music? Donk, e, n a bay repons lan nan kòmantè a. Ebyen, gon yon aktyalite nan moman an, guys, ki se PJ ki soti yon teaser nan mizik li, nan pwojè ke li gen pou l soti byento. M ap ban nou koute yon pati ladan. Misye vin ak yon lòt nivo rap, donk game nan pwal chofe, guys. Game nan pwal rèd, rèd amò. Syèl an avans, chofe blòk yo tankou se grèt vakans. Tout sa k te tòg yo vin love, chansonèt fè nèg yo vin dous tankou djidjan kadans. Kounya tout nèg. Guys, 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 guys. Sa k pase la, sa k pase la? M pa konprann. M pa konprann. Wè nan kay kote m ye la, se ni anndan studio pa m nan la, m santi kay la tranble, tranble, tranble. Donk, HMI la genlè pral tranble menm jan an tou wi, mesye. Baky, Wendyy, tout nèg yo nèt. Damn, 2026 sa pap piti. Antouka guys, se te Estimator 003 ki te lakay. nan kay ou, abòne, yon moun ki fenk vini nan show pa nou an, abòne, epi pataje, like. Se konsa ke w ap ka sipòte nou guys. Anpil respè, anpil love, anpil lanmou. Peace.